dechifraj kòd ki pou bay lavi plis sans, sa poko janm rive okenn moun sou latè pou viv san pwisans sa. Lè l antre, ou vin depann. Lòt la tou esansyèl. Esansyèl, w ap viv paradi a. Si pase w te anprizone w, lè l frape pòt kè w, w ap wè jan sa nouvo. Ou p ap batay pou kò w ankò, fòs ou double. W ap kwè nan sa nouvo, paske pou l se zo kòt asire a. Kè palpite, dèfwa ou pa ka pale, lanmou. Se pou tout bon flanm ou pike. Mwen te rankontre Miris, se te nan yon lise, alò, se te lise Fritz Pierre Louis. Pandan ke mwen ta pral fè filo, epi lekòl vin ouvè, men m pa t vini premye semèn, epi m vin vini dezyèm semèn. Lè m vini dezyèm semèn, epi m ap mande prete kaye pou m ka kopye nòt. Epi m wè lòt timoun, m pa t mande lòt timoun, m jis di, Ey, ti pitit, prete m kaye w la, silvouplè. Donk kounye a lè l prete kaye m, men gen yon bagay li pa wè, l mande m kisa sa sa ye? Nòmalman m eksplike l, m di l men kisa l ye. Epi aprè. Epi aprè, nan demen, lè m vin lekòl, epi lè m vini, m gade l, epi l gade m tou. Men se pa kòmsi l pa ban m bo pou m pale ansanm avè l, men depi lè m wè l la m te gentan renmen l. Men vi ke m renmen l, mwen poko ka di l sa e m pa wè fason pou mwen di l sa, m ap chèche la pti bèt. Epi answit, pandan ke yo vin bay rekreyasyon, mwen sere telefòn mwen. Dè ke m sere telefòn mwen, m mande l, silvouplè, èske ou ka sone telefòn mwen mwen, silvouplè? Epi se konsa l vin sone l, epi nan demen lè m vin lekòl, mwen di l konsa ke, epa w pa rele mwen, kòman w fè pa rele m? Li di, non, ou te jis ban m telefòn pou m sone w, men pa t pou rele w. M di, non, ou ka rele m. Lè nou rive nan rekreyasyon epi m wè l sou lakou a, m di l ke apa w ap mache pou kò w, ou pa konnen yo ka vòlè w? Epi li di m non, li pa pè. Epi vwala, m pran men l. Nou al chita ansanm, pale, pale, se konsa rankont lan te fèt. Lè n fin pale, l voye zanmi al koze ansanm avè m paske li toujou di ke l pa renmen fi nwè, se grimèl li renmen. Epi dè ke li voye zanmi an, pi pandan yon bon aprèmidi n ap sot lekòl, m di, Jeto, e pa Ricardo vin koze avè m, e ou m renmen wi. Epi konsa m di l sa, epi l di, serye? M di wi. Epi kounye a, nou pale, nou fè kòmsi, nou pale kòmsi se te moun nou te rankontre depi dè dèzane, epi nou vin ansanm. Nou gen 8 an ansanm. Sa k pi make m nan relasyon m, se ke Sandou, menm si l fache o pli wo nivo, li pa janm eseye manke m respè. Gen mo m pa janm tande nan bouch li jiska no jou. Lè m al nan egzamen, premye fwa, an filo, paske m ale 2 fwa, lè ke m pa reyisi, fason ke l te vin aji ansanm avè m, fason ke l vin travay ansanm avè m, li vin aji avè m tankou se te pitit li, tankou se te sè l, se te kòmsi fanmi l, tou sa. Li jis mete l, mete m nan po m, epi l travay avè m, epi sa va, j'ai réussi. Epi se la m vin wè ke yon moun ki enterese avèk etid ou, ki enterese avèk etid ou, fanmi w, se yon moun, m te ka di ke ou ka ale vè lavan avè l. Yon bagay ki pi make m, se respè l gen pou mwen. Se yon moun ki renmen fè blag, kòmsi li pa kite w, si ke ou gen yon pwoblèm, fòk li pa la. Dè ke li la, li pa kite w, kòmsi m te ka di w, avèk strès, li toujou bat pou w pa strese. Sa ki lakay li, dèfwa, ki konn ban m pwoblèm avè l, se yon moun kòmsi ou gen dwa fè yon bagay san ke w pa rann kont, epi se konsa l rete l fache sou ou. Fòk ou ale mimire, kòmsi al mimire nan pye l, al chita pale, pase men nan tèt li, pou w ap di l, cheri, ou konnen ke se avè m ou ye, se pou mwen w ye, ou se papa m, ou se manman m. Si ke gen yon bagay mwen fè w ki pa sa, ekskize m, epi aprè eksplike m li. Byen ke l p ap eksplike w li tousuit non, l ap pran yon 2 jou, 3 jou. Aprè l ap vin eksplike w li, men m pa vrèman renmen sa lakay li. M renmen kòmsi si m fè l yon bagay pou l di m, a cheri gen tan bagay ki pa fè m plezi. Li trè jalouz. Sandra se yon moun ki enpe otoritè. Si l wè yon moun ekri m sou telefòn mwen, pandan yon semèn li wè moun nan ap ekri m, li ban m pwoblèm pou sa. Li di m kategorikman pa pale a moun sa. Donk si gon bagay m pa renmen lakay Sandou se kesyon bagay jalouzi a. Se yon moun ki ipè sansib. Si m gen tèt fè mal se li k kriye m mwen. Pou m jistifye sa m di a, m raple m yon jou, n al achte yon ji ansanm. Epi m te kanpe yon kote. Men m ta pral etidye, m ta pral lakay li a, epi m kite l rete pou l vin a ji a. Epi vwala ke m rive lakay mwen, m jwenn li, lè l vini l ap kriye. Lè m mande l poukisa l ap kriye, l di m ke kote m te kanpe a, yon machin pèdi fren e ke se egzakteman kote m pase a, li frape yon moun. Li imajine si m te kanpe la toujou, m te ka pèdi. Donk sa vle di, youn nan bagay m pi renmen lakay Sandou se sansiblite l. Mwen sa fè ke mwen wè ke Jeto se moun pa m nan, pa rapò a reyaksyon l, fason ke l aji ansanm avè m, se tou. M chwazi Sandra paske m twouve l espesyal. Yon nèg ka toujou gen diferan koulè po li gen kòm preferans. Ou ka gen 10.000 fi, plizyè fi, men a fanm w ap fè vi w la, donk fò w jije ke li renmen w, li prè pou l viv avè w, li ka sipòte w, li ka tolere w. Donk, se sa k fè m chwazi Sandra. Paske m twouve Sandra se grenn pa m nan. Dès le commencement, ou pa t ban m manti, e m pa ta swete pou ke aprè maryaj pou w arive ban m manti. Mwen vle pou toujou klè, pou m toujou zanmi w, pou toujou cheri m, pou toujou mari m. Avèk konfyans sa a ou fè m, ou kontinye fè m nan, m pwomèt ou ke sa k te konn pase yo p ap pase ankò. Moman soufrans ou yo tèmine depi moman ke m ap pase bag la nan men w lan. E m di w li sensèman, m ap toujou sensè avè w. E ke m ap fè plis efò pou m pa fè de betiz ki ka blese w. E ke m swete nan zye m ou toujou menm fanm ke ou te ye depi premye jou a. Ou toujou, m toujou santi menm dezi yo. Afen ke pou rèv nou reyalize ansanm ki se mouri nan bra w oubyen ou menm pou mouri nan bra m. Fason ke w aji ansanm avè m, fason ke ou pran tan w pou jere m, sè ke sa yo rann mwen pa ka di nan ki nivo ke m renmen w. E mwen, kòman m te ka di sa? Bon alò, m pa wè sa pou m di. M pa wè sa pou m di paske pou jan ke m renmen w, si m ta pran tan pou m ta di sa ke m resanti pou ou, fò m ta pran dè e dè zane. Men malerezman, se viv n ap viv, mwen panse ke de jou an jou w ap reyalize nan nivo ke mwen renmen w. M eseye chèche tout mo m te ka twouve ki pi bèl pou m te ka di w. Men, gon grenn bagay ki vin nan tèt mwen. I love you babe.